Pouvwa mistik la, èske li itil ou pa? Kòman n ka dekouvri yon moun ki genyen bon mistè nan tèt li? Ki konsekans sa ka genyen sou lavi yon moun ki sèvi mistik? Kòman n ka dekouvri yon moun ki genyen bon gede? E kòman n ka dekouvri yon moun ki pa gen bon gede nan tèt li? Kijan nou kapab dekouvri yon moun k ap bay manti nan mistik e ak yon moun ki pran mistik pou l vòlè e pou l fè afè pèsonèl li? La manman Freda pou tout moun ki vini sa ke w mande la lap ba ou. Kijan yon moun kapab fè pou li mete pouvwa mistik la fò sou li, tankou pou l pa pran bal, pou l pa pèse, pou l rale lajan, pou l devye e pou l manje moun? Tout repons sa yo, nou pral chache pote ba ou byento nan emisyon sa a. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média.